Tande, m pa la pou m vin jije pèsòn. Nou konn pale anpil sa k ap fèt sou entènèt la, kote ke misye tiye fi sa nan yon pakin, ki se te fanm ni, paske fi a pa deside ret ansanm avèk li ankò, oubyen fi a ap twonpe l. E fi sa li te pran l nan men yon pwòp zanmi l ki te gen yon barbershop ansanm avè l nan West Palm Beach, ke li te fè kidnape nèg la Ayiti, se sa fanmi nèg la di pou l te ka pran fanm nan. Fò w ta deja konnen fanm konsa l ap twonpe w tou, paske se nèg la ki te antre l sot Ayiti vin isi pou l twonpe w avè l, li pran w. Kounya la menm, pou panse l pral ret ansanm avè w. Baton k bat chen nwa, se li k bat chen blan. Men sa m ap di medam, gade yon kòmantè mwen li. Manzè di konsa, nèg isit panse si yo antre w, gon lwa ki di fòk yo ret ansanm avè w. Non, pa gon lwa ki di pou w ret ansanm avèk moun nan. Men ban m di nou yon bagay medam, lè yon nèg antre w isit, li retire w nan vye peyi di sa, lè w vin isi, ba l respè. Pa pran zanmi l, pa pran nèg nan antouraj li. Se bagay ki.